Lè kounye a nèg la ap rive, se yon seri de alye estratejik, yon seri de alye enpòtan, non sèlman pou ou ak rès mond lan, epi w kite yo ap deplimen, ap debranche l, epi w kwaze bra w, w ap voye nòt de senpati, ou se yon blofè, epi w chita ap plenyen. Hein Jeffry Riché, epi w la ap plenyen menm jan a tout moun, se yon blofè, yon blofè li ye. Jiskaprezan, prezidan ameriken an rete l, li montre l se mèt mond lan jiskaske yo pwouve le kontrè. Se yon verite. Sa gen dwa mal sonnen lè m di l, men konprann nan ki kontèks m ap di l la. Iran se yon manm enpòtan nan BRICS, sa vle di ki gen relasyon estratejik ak Larisi e Lachin. E se sa m t ap di w talè a. Nerline se zanmi m. Kòman on nèg vini la, m annik wè on nèg debake, Frantz Fontilus debake, li fè on tap sou Nerline. Fò m se zanmi m li ye. Marie Sorel se zanmi m, kounya mwen, Marie Olivier pase l fè on tap sou Marie Sorel, fò m kanpe pou m defann, pou m di non non ou pa ka fè sa. Sinon m pat bezwen gen zanmi. Kisa zanmi an itil mwen la si m pa ka fè anyen, m pa ka defann li? Enben blòf la gen limit. Pase zafè nèg ap di oh, chak jou mwen chanje diskou. Enben, si l gwo nèg vle atake entèl, li pa bezwen atake entèl. Paske gen bagay ou fè, s on atak dirèk li ye wi. Nèg la gen dwa pa egzanp pa rive sou ou men l pase pa pitit ou, li pase pa madanm ou, li pase pa sè w, frè w. Li gen dwa pa rive sou ou dirèkteman. Kounye a w pral atann, se lè l rive sou ou dirèkteman pou w di wi l ap reyaji. Non, non, non. Alòske l ap debranche w, l ap deplimen w.